Bon, kot fanm sa dwe ap soti la? M wè l poko pase la. M ap tann li jodi a la. M ap tèlman pale a nonm ni, pran mari moun sèlman l pran. M wè l poko pase, ban m kanpe m tann li toujou. Madam, kanpe m pale w silvouplè. Mwen menm? Wi. E ou menm yo di k ap mache pran mari moun nan, kòm m wè l make nan figi w? Talè demwazèl, avè m w ap pale? Wi, avè w m ap pale, ak kiyès m ap pale, kiyès ou ye k la ankò? Men m wè s on timoun ou ye, m pa wè ki nèg pou ta gen pou m ta pran l nan men w. Ou pa wè ki nèg m ta gen pou ta pran l nan men m? Wè ban m di w, wè nèg sa k nan men w lan? Se nèg mwen li ye. Ou tande sa m di w lan? M pa ba w blag, pa vire do ban mwen. Wè si w pa kite l, w ap jwenn avè m. Ou tande sa m di w la? E w ap jwenn avè m. E pa dan m ap griyen avè w non. Nèg la kite l an repo, e nèg mwen li ye. Tande sa m di w lan? Ti pitit ou konn yon bagay, poze w tande. Poze m nan kisa? Paske nèg mwen genyen l pap janm ka bezwen w. E ou l pap bezwen paske se ou k pran l nan men m. Alò w ap fè tout diskisyon sa nèg la pa menm bezwen w. L ap bezwen m cheri, e ou l pap pran. E ou. Ou seryez? Wi m seryez. An bon men l tou la, m ap wè kiyès l ap chwazi ant nou de a. An, pou mwen w ap fè diskisyon sa, ou pat konnen m te gen madanm? Ann ale cheri. Oh!